Fanatik boul sen, kòman nou ye mezanmi? Tout moun nèt gade videyo a jiska lafen paske boul sen yo kòmanse fè koze nan moman yo la. Nan boul sen m te pote pou nou zanmi m pou 27 avril la, 87 te fè premye lo nan New York. Nan boul sen nou pote pou ou pou 28 avril la, nou genyen 37 ki fè premye lo nan New York. Ebyen zanmi m, 29 avril 2026 la, n ap genyen Sen Katrin k ap fete nan dat sa. Ebyen se boul sa yo m pote pou nou. Tout moun nèt, m vle nou abòne, nou jèm videyo a, nou pataje l. Pa kenbe videyo a pou ou sèlman, pataje videyo a, jèm li, epi abòne ansanm avèk chanèl la. Sa enpòtan anpil pou nou fanatik yo. Ebyen sen sa zanmi m se yonn nan sen ki toujou fè koze tou. Ok, dezyèm boul n ap gen pou nou jwe pou fèt Sen Katrin, se 08 80 zanmi m. Sa m pral di nou an, li ekstrèmeman enpòtan. Si w ap viv Etazini, ou bezwen yon kote pou jwe bòlèt, kontakte nan nimewo sa m ap ba ou kounye a la, ki se +1 954 534 09 67. Di se 167 voye w, san w pa bezwen deplase, w ap jwenn sèvis. Nou gen 13 31 fanatik mwen yo. Se lòt boul n ap genyen ankò pou fèt Sen Katrin k ap fete 29 avril 2026 la. Pa bliye nimewo VIP nou zanmi m, se 48 95 73 07. Nou sot de premye lo, youn dèyè lòt nan boul sen yo la a. Ebyen, ou menm k ap swiv nou, rete pozitif. Paske nou sipoze fè koze nan boul sen yo pou fen mwa a e nan mwa k ap antre a la. Sèlman, nou abòne zanmi m, pataje videyo a pou yon lòt moun kapab wè l. Nou gen 25 52 zanmi m, se lòt boul n ap genyen ankò e pou fèt sen sa a. Lè nou fin frape boul yo, nou pral tonbe nan maryaj pou n al tonbe nan loto 3 chif. Men m ap soupriye nou an gras fanatik yo, tout moun nèt mezanmi ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne. Si w ap swiv nou sou yon lòt platfòm, monte sou YouTube, w ap make DG Ronald Sans Frontières. Men non chanèl la, ok, men logo chanèl la sou imaj sen an. Ou menm ki tonbe sou videyo a sou YouTube, tou abòne. 13 pa 47, 47 pa 13, men nou konn kòman m konn di nou pou nou fè yo, fòk nou mete revè. Ok, m toujou esplike nou sa. N ap gen 413, ok. E avan videyo a rive nan fen tou, kite m di nou sa. Lè yon sen ap fete, sa ka rive boul li soti avan dat la, soti nan dat la oubyen soti aprè dat la. Si w tonbe vit sou videyo sa depi nan aswè, oubyen depi nan 28, depi w kapab jwe boul sen an, kore l. Paske yo konn tonbe avan dat la. 225, ok, se lòt loto 3 chif n ap genyen. Pa bliye ou menm ki vle fè pati de VIP a, kontakte nou, zanmi m.